Robinson Balade Sportive debake sou YouTube la. Tout moun yo branche, paske depi se Balade ki lage, konnen se enfòmasyon serye e verifye. Sou Balade la, pa gen pale pou kreye zen ak fè sansasyon. Se foutbòl k ap pale, ak bon jan koze ki fè sans. Robinson Balade Sportive, timoun kou granmoun branche, paske se la koze spò k pale. Pale, pale, pase nan ti bat bouch chak jou, ak ti rezime a chak dimanch swa. Chanèl YouTube sa santi bon menm jan ak mèt li. Ala on balad, sa meyè. Robinson Zéphir, bon travay frè mwen. Balade Sportive, branche l tande. Robinson Zéphir, bon travay frè mwen. Balade Sportive, branche l tande. Oh, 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 oh. Ane 2025 sa a, se te vrèman yon ane chaje pou foutbòl ayisyen an. Jan m te di l nan kòmansman ane an, se pral yon ane kote ke ki pral rich nan sa k rele jwe foutbòl pou nou menm. Nou te gen anpil seleksyon ki te antre nan batay, si n ap pran seleksyon U17 nou yo, fi kou gason, seleksyon senyò mesye yo, avèk seleksyon senyò feminin nan, ki yo menm te jwe yon vrèman yon pakèt match amikal pandan ane 2025 sa a. Nan videyo sa a, nou p ap ka touche tout sa n fè pandan ane an, men n ap fè tout sa k nan posib nou pou n fè yon rale mennen vini, reviv bèl moman yo. Pa bliye 2025 sa a, se yon ane ki rich an emosyon pou nou menm ki Ayisyen avèk 2 kalifikasyon pou yon koup di mond, youn nan kategori U17, youn avèk mesye senyò yo aprè 52 lane, m pa kwè te ka espere plis ke sa nan yon ane. Donk, si w fèk vini, pran ti chèz ba w, nou konnen sou Balad se sa ke nou fè, se misyon sa. Ou menm abòne, like, kòmante, sa ap fè nou anpil anpil plezi. Epi pataje videyo sa le plis ke w kapab pou plis moun kapab wè l. Bon, ann kòmanse avèk ti medam U17 yo. Nou konnen ti medam U17 yo ki te patisipe nan eliminatwa koup di mond. Malerezman, ti medam sa yo te pral kanpe nan wout byen bonè, yo te pral pèdi rèv kalifikasyon an. Men kanmenm, ann pran ti medam ki yo menm pandan ane 2025 sa ki fè yon ane kote ke yo bay ti emosyon pa yo, byen ke pandan ane sa tou nou fè defèt e nou swete ke defèt sa ap sèvi nou de leson pou n kontinye pwogrese nan zòn nan. Donk, seleksyon feminin nan ki te pral jwe premye match amikal li, se te fas a ekip Mawòk lan, match sa a ki te fèt yon 25 fevriye, match sa a ki te fini yon gòl patou avèk Nérilia Mondésir ki te pral enskri gòl sa a. Se te vrèman yon bèl fason pou n te kòmanse ane an, paske seleksyon ayisyèn sa a, depi aprè eliminasyon nou nan eliminatwa Gold Cup lan, nou pa t jwe match ofisyèl menm. E sèl match ke n te pral jwe, se te avèk Maloukinyèt nan yon tounwa amikal kote ki te gen Risi, ki te gen Chinese Taipei avèk ekip Jòdani an. Seleksyon an, an 2024, ki te fè 2 viktwa avèk yon defèt fas a ekip Risi an. Donk, pou ane 2025 lan, nou te kòmanse l avèk yon match amikal fas a ekip Mawòk lan, nou te fè yon gòl patou. Epi, nou pral tounen an fevriye, kote ke federasyon an te pwograme 2 match avèk ekip Chili an. E premye match lan ki te fèt yon 4 avril, Ayiti ki te bat yon gòl a 0 avèk yon gòl de Corventina sou penalti. Epi dezyèm match lan ki te fèt a ui klo, nou sonje sa, seleksyon an te pèdi 2 gòl a 1. Donk, nan premye match lan, ki te tankou yon sòt de yon fèt ke l te ye, paske match lan te fèt nan peyi Chili, men malgre sa, stad la te gen plis Ayisyen, sa ki te fè anpil pale nan peyi Chili. Yo di sanble se Ayiti ki te resevwa match la, men kanmenm se te yon trè bèl fèt. M panse fanatik yo, Ayisyen ki ap viv nan Chili te vrèman bezwen sa. Epi seleksyon an ki pral jwe 2 lòt match toujou avèk ekip Kanada. Fwa sa a, se te 31 me 2025, Ayiti, Kanada. Match lan, nou te pral pèdi l 4 gòl a 1. Batcheba Louis ki pral enskri gòl lan avèk yon bèl travay, m kwè se Corventina ki te fè l, epi Batcheba ki te nan sifas lan ki mete pye an ki fè gòl lan. Epi dezyèm match lan pral fèt 3 jwen, Ayiti ki retounen pèdi 3 gòl a 1. Epi dènye match amikal ke n te pral jwe pou ane 2025 la, se te fas a ekip Mawòk lan. Mawòk ki genlè te di sa k te fèt lan, kòman fè Ayiti pa ka pèdi devan l eksetera. Yo pral repwograme yon lòt match amikal toujou. E fwa sa a, nou pran yon rakle 3 gòl a 0, malgre prezans tout vedèt nou yo, si n ap pale de Nerilia, Batcheba, Corventina. Donk, aprè defèt sa a, te gen anpil plenyen. E nou te jwenn yon ekip ayisyèn ki te vrèman mekonesab, ki pa t jwe foutbòl, ki pa t pwodui anyen nan match foutbòl sa a, menm lè se yon match amikal, men kanmenm, gon fason ou kapab pèdi. Donk, anpil plenyen t ap fèt, e avèk malokinyèt, pa gen pwogresyon, ekip lan deja plis ke 1 an depase nan men yon coach, ou pa kapab gen yon 11 definitif, ou pa ka gen yon plan de jeu, ou pa ka gen yon fason pou mennen ekip lan, eksetera. Donk, kanmenm, federasyon pral kenbe men avèk malokinyèt, jiskaske nou pral kòmanse kanpay Koup di Mond Brezil 2027 lan. Nou konnen Ayiti, ki tonbe nan yon gwoup ki gen Beliz, Dominikèn Repiblik, Surinam epi ekip Angiya. Donk seleksyon ayisyèn nan ki te kòmanse eliminatwa sa, 30 novanm ki sot pase an, nou fè yon trè bèl viktwa 9 gòl a 0 fas a ekip Beliz. Yon viktwa ki fèt, men malgre sa, gen plenyen toujou. Paske plenyen an kisa l ye? Seleksyon ayisyèn feminin nan, se youn nan ekip ke fanatik yo trè egzijan avè l. Kote ke mesye yo, defwa moun yo di ok, nou konnen nèg sa yo kapab vini, yo fè yon kou chans, yo pa fè l. Men si gon seleksyon ke pèp la toujou egzijan, se seleksyon feminin nou yo. Paske nou toujou met nan tèt nou ke ekip sa, li sipoze fè mye. Efektivman, fè yon viktwa fas a Beliz, Beliz pa reprezante anyen nan zòn nan, avèk tout respè n gen pou li, 9 gòl a 0 sa te pouse anpil fanatik ap poze kesyon, èske Malokinyèt se nèg ki ta sipoze mennen nou nan kanpay sa? Donk nou konnen, fen ane sa a, se pral dènye tan Malokinyèt, kesyon ap poze, èske y ap renouvle l, oubyen se finalman n ap pase pou yon lòt coach. Rete pou n tann kisa federasyon an ap pote. An brèf, se konsa ane 2025 lan te ye pou seleksyon feminin nan. Donk, nou pral kòmanse antre nan nouvèl ki pral fè kè nou kontan yo. Seleksyon U17 lan. Nou konnen FIFA ki siyen yon kontra avèk peyi Qatar, kote ke l ap òganize nan peyi sa 5 koup di mond U17 youn dèyè lòt. Bò kote medam yo, se peyi Mawòk ki jwenn kontra sa pou òganize 5 koup di mond deswit pou kategori 17, men pou mesye yo se Qatar. Donk se premyè edisyon an ki fèt ane 2025 sa, lane pwochèn l ap fèt pi rèd e deja Ayiti deja konnen nan ki gwoup ke l ap ye. Anvan m antre nan ane 2025 ti mesye yo ki pral mennen nou nan koup di mond lan, M ap raple nou gwoup Ayiti pou eliminatwa U17 2026 k ap vini la, se Grenad, Antigwa epi n retounen jwenn menm Gwatemala sa. Donk rete pou yo konnen nan ki peyi l ap fèt, men sa se 3 peyi ofisyèlman Ayiti pral afwonte an fevriye k ap vini la pou lòt eliminatwa mondyal 2026 sa. Donk pou faz sa, seleksyon ki te tonbe nan gwoup E, avèk yon peyi tankou Gwatemala, Antigwa, Sen Vensan lè Grenadin. Donk se 3 seleksyon sa yo ki te nan gwoup E avèk Ayiti, kote ke objektif lan se fini an premyè pozisyon nan gwoup lan pou n kalifye dirèk pou koup di mond. Donk lè tout fanatik te wè li di kèt. Donk se le moman pou Ayiti tou kalifye pou yon twazyèm fwa. Paske wout lan ki pa si long ke sa, just al fini an premyè pozisyon nan gwoup la, nou kalifye dirèk pou yon koup di mond. Donk gen dekwa la pou n al chèche l. Men nou konnen kòm dabitid kijan medya Amerik Santral yo ye, yo toujou ap minimize e peyi sitou ki nan Karayib yo pou yo di dekwa kòm depi Meksik, Etazini, Kanada pa la, se yon wout vòl dirèk li ye pou yo menm, se konsa yo te wè l. Epi lè yo wè yo pa kapab fè l sou tèren, yo fè l nan fason voye de kri, nou konn kijan sa vle di. Donk, seleksyon an ki te pral kòmanse yon 11 fevriye fas a ekip Sen Vensan lè Grenadin nan, yon viktwa 5 gòl a 0. Dezyèm match lan te fèt 13 fevriye fas a ekip Antigua, yon viktwa 3 gòl a 0. Epi dènye match lan, se match lavi an, se match desizif lan ki pou mennen n nan koup di mond. E la, nou pral jwenn yon seleksyon ayisyèn ki vrèman mantalman te pare, paske avan match sa a, moun nan peyi Gwatemala, sitou tiktokè yo, te kòmanse ap fè yon pwopagann kòmkwa jwè ayisyen yo gen plis ke 17 an, poste foto jwè yo, ap di a entèl entèl, sitou Franco Célestin, se te youn nan jwè ki yo te vrèman endekse nan afè sa a, yo poste imaj li, di a Franco gen nenpòt 20 an, gen nenpòt 26 an, eksetera. Men malgre sa, jwè yo te ret konsantre, yo konnen yo te an misyon. Epi seleksyon an ki pral fè match sa a, yon match pwòp, paske dèfwa w konn bezwen swa yon viktwa oubyen yon match nil pou kalifye, nou jwenn defèt, nou konn sa trè byen. Men la a, nou te jwenn yon seleksyon ayisyèn ki te kalme l, ki jwe yon trè bèl foutbòl, ki jwe pwòp. Malgre tout sa k te gen nan stad sa a, seleksyon an fè yon travay pwòp. Nou t ap mennen 1 gòl a 0, epi n pral fini match lan avèk yon sipèb gòl de kapitèn nan, Joseph, ki pral sele kalifikasyon pou koup di mond lan. Donk, aprè gòl sa a, anpil bri, anpil fèt, paske nou te bezwen yon viktwa pou n al nan koup di mond, menm si Gwatemala te egalize nan fen match a yon gòl patou, nou t ap stil nan koup di mond, e vwa pou n vin make yon dezyèm gòl, m panse pa gen pi bèl bagay ke n te kapab espere nan match sa a. Donk, aprè viktwa sa a, nou te deja konnen l, se vòl dirèk pou peyi Qatar, seleksyon an ki te pral kòmanse antame preparasyon, fè demand de sponsò, kote gen yon pakèt konpayi e prive, menm leta te mete bouch nan koze an ki te vrèman sponsorize ti mesye yo. Yo te fè yon preparasyon an Ayiti, yo fè 30 a 40 jou nan peyi Jamayik epi al finalize preparasyon koup di mond lan nan peyi Lespay. Donk, tiraj osò fèt, Ayiti ki te tonbe nan gwoup Venezyela, Angletè avèk Ejip, e seleksyon an ki fè 3 match, 3 defèt, m panse ke nou te kapab fè mye nan koup di mond sa. Ou konprann? Donk, lè n ap gade volim talan ki te gen nan ekip sa, epi tout tan preparasyon, e ekonomikman, bagay yo pa t twò move ke sa, donk, nou te atann a mye. Donk, m swete ke sa sèvi nou de leson pou pwochen eliminatwa la k ap vini an fevriye, si Dye ve. Pou sa pèmèt nou montre yon ekip ki pi solid, epi tout ti erè n te fè yo pandan preparasyon U17 lane sa, pou n pa refè l ankò. Ou konprann? Donk, ban m ban nou rezilta yo rapid vit de kòman sa te ye pou koup di mond lan. Premye match la ki te fèt yon 4 novanm, e Ayiti, Ejip, nou pèdi 4 gòl a 1. Dezyèm match lan fas a ekip anglèz lan, nou pèdi 8 1. Epi dènye match lan, 10 novanm, fas a ekip Venezyela, nou pèdi 4 2. Nan match Venezyela sa a, sonje ke seleksyon an te fè yon remontada aprè 2 0, nou pase a 2 2, epi malerezman nou pral pase a 4 2. Donk, an brèf, se konsa ane 2025 lan te ye pou seleksyon U17 lan. Kounye a, nou pral rantre nan manman koze a ki se seleksyon seniò maskilen. Pa gen pale pou kreye zen ak fè sansasyon. Se foutbòl k ap pale. Ak bon jan koze ki fè sans. Pwofesè Balade Sportive. Timoun kou granmoun branche. Paske se la koze spò k pale. Pale, pale. Donk, m panse ke nenpòt moun nou ta di, men pale de seleksyon an, n ap fè je fèmen. Paske il est vrai ke gen anpil nan nou ki pa t swiv kòmansman seleksyon an, men n ap dakò ke 2 dènye match yo, se vrèman tout peyi an, tout kote gen Ayisyen sou latè, kèlkeswa kote Ayisyen an ye te gade l. Paske 2 dènye match yo, m pa just konnen kote motivasyon sa te soti bò kote fanatik yo, men se 2 match kote w santi ke tout fòs nati lan, tout sektè ki nan peyi an te fè yon sèl pou yo pouse ekip lan. Sitou aprè viktwa sou ekip Costa Rica, match Nicaragua menm ki ap fèt yon 18 novanm, se rete n rete, m pa konnen, e kòmsi tout linivè te reyini ki di wè sa a, se pou nou li ye. Efektivman, nou te jwenn li e lè ane an t ap kòmanse, m te di mwen espere ke fen ane an, l ap pot kè kontan pou nou. Si n ap pale nan koze foutbòl, m te swete ke fen ane an t ap fini bèl pou nou menm, paske m konnen e se te pral dènye dat limit pou eliminatwa Konkakaf lan. Donk, pou ane 2025 lan, seleksyon ayisyèn nan te kòmanse yon match amikal avèk ekip Azèbadjan e Ayiti ki te fè yon viktwa 3 gòl a 0. Donk se te pral premye viktwa nou sou yon ekip ewopeyèn. M panse sa ki te yon bon siy. Malgre de jwè tankou Christopher Atis, eksetera. E m sonje Nazon ki te fè yon deklarasyon tou ki te di, fanatik nou mèt kwè nan ekip sa. Ekip sa gen bon eleman ladan l, nou pral fè koze. M sonje Nazon te di sa. Epi nou pral kòmanse, 3 gòl a 0. M pa kwè te gen yon pi bon fason te kapab kòmanse yon ane. Paske Azèbadjan, malgre se yon ti peyi, men se an Ewòp li ye. Azèbadjan se la Karabag ye, kot Donald Guerrier t ap jwe an, ki t ap jwe Lig dè Chanpyon. Donk vle pa vle se yon ekip UEFA. Kidonk viktwa sa te bon ni pou moral jwè yo. Epi nou, pou nou menm k ap swiv ekip lan, nou santi ke ok, plizoumwen ann tann. Epi nou pral rantre nan batay nan dènye faz eliminatwa la. Ayiti ki te nan gwoup ki gen Aruba, Curaçao, etc. Nou te fè sa ki esansyèl la, nou te sèlman bezwen fini nan 2 premye yo pou n kalifye pou dènye tou an. Sa ke n te fè, men fason n te fini l lan pa t bon ditou. Nou pral pran yon rakle nan men ekip Curaçao an, 5-1. Yon defèt ki vrèman fè mal, kote ke anpil moun ap di Curaçao, Ayiti 5-1. Malgre n rekonèt ekip Curaçao an pwogrese anpil, sa se lè w ap pran Curaçao Suriname, se 2 ekip ki fèt avèk yon pakèt jwè binasyono menm jan ke nou menm n ap fè l nan moman. Se 2 jwè k ap jwe nan premyè divizyon, dezyèm divizyon la Oland. Donk men 5-1 an, m pa kwè n te atann ak sa. Malgre Migné t ap eseye kache defèt sa a, kòmkwa nou te gentan kalifye, match la pa t gen enpòtans pou nou, eksetera. Epi, nou pral gen Gold Cup lan ki pral vini byen avan dènyè faz eliminatwa yo. Yon Gold Cup kote Ayiti te tonbe nan yon gwoup ki gen Arabi Saoudit, Trinidad avèk seleksyon amerikèn nan ki t ap resevwa konpetisyon sa. Nou te di ok, petèt ke se yon erè oubyen se yon mank de konsantrasyon ki fè n pran 5-1 nan men Curaçao a. Ann gade kòman Gold Cup sa pral ye. Premye match Gold Cup lan te fèt avèk ekip Arabi Saoudit lan, 15 jen ki sot pase an. Seleksyon an ki pèdi yon gòl a 0, se yon gòl ke n pran sou penalti. Men se yon seleksyon ki pou mwen te fè sa ki esansyèl, nou te jwe. Men nou pa t gen sa ki rele atakan. Nou rate gòl sou rate gòl, Nazon pase akote, Pierrot pase akote, kritik kòmanse tonbe. Nou di ann tann match Trinidad la. Epi fas a ekip Trinidad la, nou pral pran yon katon wouj, match la k fèt 19 jen. Seleksyon ki fè yon gòl patou, nou sonje Mondy Prunier ki pral rate penal nan fen match. Yon penalti, m panse ki vini nan yon moman kote ke wè la a, se kraze kan l ye. Vle pa vle, se anndan kan pou n jwenn bòl sa. Malgre gadyen an bati, Mondy Prunier voye balon an ki menm tonbe sou channmas la, tèlman l tire l lwen. Donk, match fini yon gòl patou. Epi, dènye match lan fas a ekip amerikèn nan, se yon match kote ke n t ap eseye ba tèt nou kouraj, kòmkwa si n te fè yon viktwa, epi ann espere Arabi pèdi, eksetera. Epi nou pral pèdi match sa 2 gòl a 1 avèk Didson ki te enskri yon sipèb gòl nan lèl goch lan. Li kase, li fikse, epi Donk, nou elimine nan Gold Cup la avèk 0 pwen, avèk yon grenn pwen, yon Gold Cup kote ke te gen posiblite pou nou te fè mye, men malgre sa, se konsa l te pase. Donk, aprè eliminasyon sa, anpil plenyen, voye Migné ale, e jounalis, fanatik, nou tonbe kalonnen jwè yo. Nazon se te youn nan jwè ki te vrèman pran anpil nan men nou. Yes, Nazon pran anpil, anpil kritik, anpil pale anpil. E kote ke menm gen jwè ki di pou sa Nazon fè, e konsa n ap trete l, eksetera. Donk se te yon peryòd ki te tris pou seleksyon an. Kote ke lè n di nou pa jwe yon faz eliminatwa kote ke pa gen Meksik, pa gen Kanada, pa gen Etazini, e koup di mond sa ap fèt anba bouch nou an la, bò lakay nou. Mwen panse se te yon peryòd ki te vrèman tris. Men malgre sa, gen anpil nan nou, fòk nou fè travay la, nou te kwè. nou te espere ki te kapab fè mye. Men youn nan bagay ki pral mete koneksyon ant fanatik yo avèk seleksyon an, se larive de Bellegarde. Bellegarde ki se yon jwè ke n ap chèche lontan, n ap cheri lontan, Bellegarde vini, eksetera. Byen ke Migné te di ke Bellegarde te ba l akò an, ke l ap vini pou dènyè faz lan. Li te bay yon ti tan pou l repoze l, eksetera. Epi boum, efektivman, Bellegarde pral parèt pou dènyè faz lan. Anpil fanatik, se rete n rete, lanmou an ki te ale an retounen sou seleksyon ayisyèn nan. Paske se sa pou jwè yo konnen. Paske fanatik yo pa mande twòp, se rezilta n mande. Nou mande rezilta, nou mande jwe byen, nou mande lè nou jwenn 10 okazyon fè omwen 8 ladan l. Se sa. Epi efektivman, Ayiti ki pral tonbe nan yon gwoup ki gen Nikaragwa, Kosta Rika, Honduras pou dènyè faz lan. E m pa kwè te gen yon moun ki te imajine ki aprè tout match yo se nou ki t ap pran premyè plas lan paske nou pral kòmanse kanmenm avèk yon match nul fas a ekip Honduras lan, match la ki te fèt 5 septanm. Frandip yo pral rate yon bèl okazyon nan match sa a. Honduras tou pral rate yon bèl okazyon nan match sa a tou. Epi n sonje nan match sa a Placide ki pa t prezan, Alexandre Pierre ki manke pa prezan. Men malgre sa, li te fè yon dilijans li prezan pou match lan. Pwochen match nou ki pral fèt 4 jou aprè, 9 septanm, fas a ekip Kosta Rika a, Alexandre kite rasanbleman an, li oblije tounen nan klèb li. Pa bliye se nan Nasyonal ke l ap jwe. Se li ki gadyen titilè. Donk, nou pral oblije jwe match sa a avèk José Duverger. Nou tout konn istwa Duverger, Duverger ki bay gagòt, ki fè le tour du monde, etc. Tout fanatik di nou tounen a nèg sa a k ap jwe nan senkyèm divizyon, tout sòt, tout sesi. Men malgre sa, Duverger pral fè koze. Mwen m te di sou Balad ke c'est le match de sa vie. Donk se la nati ki ba Duverger yon dènyè chans. Se swa pou l tou touye tèt li nèt oubyen pou l resisite tèt li devan lemond antye. Pa devan Ayiti non, devan lemond paske gagòt Duverger a fè le tour du monde. E w ap wè malgre gagòt la te viral, gwo match misye fè an pa viral. Donk se konsa mond lan ye. Pa di ke sa w ap fè an la pa gen moun ki renmen w, pa gen moun ki, tout moun wè sa w ap fè. Yo just pa vle sipòte w. Ou wè menm sa w ap fè an, fè l mal pou wè. W ap wè, y ap pran ti pati mal la, yo fè w popilè avè l. Se konsa, se mond lan fonksyone konsa. Ou wè malgre gwo match sa a Duvalier fè an, nou pa menm jwenn 3 nan pi bon parad li yo ki viral konsa. Jamè. Donk, kanmenm, Duverger pral nan kan an, e se youn nan nèg tou ki te evite yon katastwòf nan premye mitan. Pase Ayiti pran 2 gòl, kote gen yon Alfred Sainté ki disparèt nan match lan. Gagòt sou gagòt, 2 gòl byen bonè, Migné pral oblije desann Alfred monte Nazon depi nan premye mitan, jis pou m di nou kòman sa se te yon bòdèl nan match lan. Men malgre sa, Duverger te la, li kanpe an miray Jeriko. Misye evite seleksyon te pran katastwòf. Paske m garanti nou, pran 3 0 depi nan premye mitan, match la te ka fini 6 0 menm. Ou konprann? Malgre Duverger pral peche sou twazyèm gòl la, men Ayiti kanmenm pral fini 3 gòl patou. Donk, rasanbleman fini, nou pral gen randevou pou oktòb, kote ke an oktòb, nou pral jwe avèk ekip Honduras nan match retou, epi n ap jwe avèk ekip Nikaragwa. Epi pral gen lòt jwè ki vini. Swa José Casimir pral debake, kiyès ankò m kwè ki te debake, Anes Delcroix te debake nan menm moman tou. Kiyès binasyonal ki te vini, paske depi nan 2 premye yo te gen Yacine Fortuny avèk Bellegarde ki te la, ki tou te Monsi, etc. Donk, tikal pa tikal, binasyonal te kòmanse ap debake nan ekip la. Epi Ayiti pral fè travay ki senp lan, ki se al fè yon viktwa ka Nikaragwa. Lè m di senp, se paske pa rapò avèk nivo ekip lan, men Nikaragwa se pa t yon ekip ki te fasil. Paske li resevwa match lan, byen avan match lan, e plis ke prèske 20 mil tikè te gentan vann, e nou sonje sa n pran nan stad sa deja, ki rèl kamakorèl ki te genyen, men kanmenm nou t ale n fè travay la. Nou fè yon viktwa 3 gòl a 0, Epi pwochen match lan ki pral fèt 13 oktòb avèk Honduras, nou pral pran yon 3 0 kote ke ekip lan disparèt mikonesab. Se la anpil plenyen kòmanse. Kòman m pral esplike pitit mwen ke Ayiti nan yon eliminatwa kote pa gen Meksik, Etazini, Kanada epi nou pa kalifye. Donk, m sonje Caleb te fè yon pòs konsa. Men kanmenm tout sa se te pwosesis lan, pwosesis kalifikasyon an, ou konprann. Mwen menm m pa t janm dekouraje. Se matematikman depi ou pa elimine, gen espwa. Men lè nou pral di ok, e tèt nou nou t ap bay kouraj. Men dèfwa tou, espwa fè viv. Epi nou pral pran randevou pou 2 dènye match yo avèk Nikaragwa, Kosta Rika. Match m kapab di ki ban kalifikasyon se viktwa Kosta Rika. Sa pa gen manti. Poukisa m di sa? Match sa ki te fèt 13 novanm, Ayiti fè yon viktwa, yon gòl a 0 avèk Frandy Pierrot ki te fè gòl lan. M di sa, se paske Kosta Rika se te lekip a bat. Paske bat Kosta Rika, apre sa w ap imajine lòt senaryo. Paske ou te gen dwa toujou al bimen Nikaragwa nan dènye match lan, men si w pa t fè sa ki esansyèl la sou Kosta Rika, ou pa t ap pase. Donk, n ap rekonèt ke, jan m te di l lan, se tout inivè lan ki te reyini. Se fòs nati lan ki te met ansanm. Se Bondye nan syèl la, tou depan de nan kisa w kwè ou menm, ki te reyini, ki bay Ayiti kalifikasyon sa a. Paske bat Kosta Rika, epi w pral tande ke Honduras pèdi devan Nikaragwa ki yo pa t pran pou anyen, ki fin elimine, ki pa gen anyen a jwe, pa t gen anyen a espere, epi m panse ke sa se pa yon bagay ki piti menm. Li te ekri. Lè bagay la ekri pou ou, pa gen okenn moun ki ka pran l. Ou konprann? Epi aprè viktwa sa a, nou pral jwe avèk Nikaragwa, match la k fèt 18 novanm, nou konn kisa dat sa reprezante. Epi yon 18 novanm kote ke tout fanatik ap di nou pral refè batay la, nou pral sesi, nou pral sela. Men jiska prezan, desten Ayiti pa nan men l. Paske pou n al nan koup di mond lan, fòk nou bat. Men n te ka bat 50 mil a 0. Men si Costa Rica te manke fè yon match nul a Honduras, bagay la te ka rèd pou nou. Si Honduras te manke bat Costa Rica, li t ap pi mal pou nou. E malerezman pou Honduras, li pral fè match nul. Pandan ke n ap di Nicaragua mèsi, men pa bliye mesye, n ap pase yon gwo match wi, nan match Honduras-Costa Rica. Paske lè w gade rezime an, gon fas a fas Navas retire, se gòl li ye. Donk si boul la antre nan kan lè sa, adye koup di mond lan. E le pire pa menm gen, gwoup pa nou an pa menm bay yon meyè dezyèm. Donk seleksyon ki bat Nicaragua 2 gòl a 0, Providence epi Didson ki make. Epi lè ofisyèlman match fini pou nou menm, n ap jofre pou n tann Honduras la fini. M kwè lè nou fini, Honduras la te gen 5 minit de tan adisyonèl, kote ke pi pale anpil, goumen fèt nan match sa, katon wouj pati a goch a dwat, eksetera. Epi lè abit lan finalman sifle fen match lan, m pa kwè te kapab gon pi bon nouvèl ke sa. Ayiti kalifye pou yon koup di mond ankò. Donk, jiska mentnan, m gen chè de poul, paske m ap eseye reviv moman sa a. Se te yon bagay ekstrawòdinè. M panse ke nou kapab di mèsi a Federasyon Ayisyèn de Foutbòl, mèsi a lanati, mèsi Bondye, mèsi a sa w kwè a ou menm, mèsi a jwè yo, mèsi a fanatik yo tou. Paske m kapab di, se yon ane 2025 ki sipèb. Mwen menm, nan ane sa a, papa m mouri. Sa vle di se yon ane ki pa pote yon kè kontan a 100 pou 100. Konprann? Donk lè w pèdi papa w, se yon bagay ki, ou konprann, pa gen mo te kapab esplike sa. Men kanmenm, fen ane an, ou pral jwenn yon nouvèl kalifikasyon peyi w. M panse se yonn nan pi bèl fason te kapab selebre sa epi eseye bouche pati fènwa sa a. Ou konprann? Donk, an gwo fanatik, m espere ke m pa t manke sa ki esansyèl yo konsènan ane 2025 foutbòl ayisyen an. Jan m di l la, se yon trè bèl ane e nou espere ke 2026 sa a, l ap vini chaje tou e l ap pote plis kè kontan. Pa bliye nou gen koup di mond ke nou pral jwe, nou gen ti mesye pral antre nan batay. Toujou rete konekte a Balad, se toujou yon plezi. Pa gad videyo sa pou kò w non, pataje l tout kote. Bye bye a la pwochèn, a yon pwochen videyo. Robinson Balade Sportive. Timoun kou granmoun branche. Paske se la lakoz espò pale. Pale, pale, pase nan ti bat bouch chak jou. Ak ti rezime a chak dimanch swa. Chanèl YouTube sa santi bon menm jan ak mèt li. Alò pa balad sa meyè oh. Robinson Zéphir, bon travay frè mwen. Balad sportif branche l tande. Robinson Zéphir, bon travay frè mwen. Balad sportif branche l tande. Oh, oh, oh. Hey. Robinson Zéphir, bon travay frè mwen.